Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere nou anfòm. M espere n ap pase yon bon vandredi. Tout moun pridan silvouplè. Jodi an, m ap pase nan 27 la, bon, talè a la. Epi mwen wè kòman sa e souvan, w ap wè menm nan onm sa yo, menm nan nenpòt stasyon machin ki gen anpil moun, se òganizasyon ki genyen kay dominiken an ki koz li toujou reyisi oubyen peyi yo a jan kote nou wè yo a, kote yo ye a. M sonje lontan lè m te lekòl ann Ayiti, lè w pase Gérald Bataille, lè w pase sa tout pwen ki gen anpil moun pou moun pran machin yo, pa egzanp Dèlma 31 lontan, Dèlma 33 bò TNH la. Ke w te gen yon timoun nan men w, ke w te gen yon granmoun ansanm avè w, ke w se te yon fanm ansent, pou w moute yon kamyonèt, pou w moute yon bis, se toujou yon bann goumen, chire moun, fò ta di se yon moun k ap fè lese frape nan kanaval. Men yo menm, yo pa bezwen gen yon chèf ak yon baton nan men yo ki pou di yo, ou vin anvan ou kanpe, ou vin aprè ou kanpe, ou kanpe, jis ou fè yon liy. Ni nan metwo yo tou menm jan. Se ke m rann kont, youn nan rezon k fè peyi nou an p ap janm ka mache, se ke nou pa gen prensip. Si pa egzanp, ou ta di, a, sa n panse si n ta fè yon liy? Lòt la wè nesesite pou n ta fè yon liy pito ke n ap goumen an, wi. Men li p ap kite sa mache, paske li pral di se ou menm ki pral pote renome a, ke se ou ki te vini an, ki mete òganizasyon, se ou ki te mete prensip. Donk, m t ap di sa avèk chofè ki nan machin nan, kounye a l di non. Isi an, ou ka jwenn yon moun ki pa deside swiv règleman an oubyen swiv prensip lan, men tout moun, depi yon nèg pa te gentan wè gon moun ki kanpe, lòt ki vini an tou otomatikman kanpe dèyè l. Epi m tonbe ri, li di m sa k fè sa. M di nan peyi pa m se lenvès. Nan peyi pa m, tout moun ap vini pou yo fè dezòd lan, lè yon moun ta vini pou l fè byen an, y ap vle tiye l. Donk malerezman, moun ap di mwen paske m pa renmen peyi, mwen menm, m ap bay verite a kote l ye a. Nou se yon moun ki pa renmen prensip, nou se yon moun nou pa aksepte si lòt la vin ak ide a pou n mache dèyè l, chak moun vle fè afè pa yo. Sa k fè m fè ti rale sa, se pou m ka fè w konprann, m pa gen pwoblèm avèk nenpòt moun ki ka vle libere peyi sa, pe enpòt sa l ye, li te Moy, li te Ede, li te Guy Philippe, li te whatever moun nan, li te ka mwen menm, li te ka ou menm, li te ka nou tout. Men, se lè dat ou te la a, pandan ke wa a, Ariel chita nan twòn li, avèk parèy li, avoka pèp la, ou pa t di anyen, ou pa t menm santi w menm. Tout moun t ap tann ou Okap, lè bagay 18 me, lè m kwè pa t fèt drapo, m pa sonje. Lè selebrasyon fèt la ta pral fèt la, ou vini, m ta pral ri, ou fè yon teyat, ou pa fè anyen serye. Pou kanal la ankò, ou vini, ou popòt pale, kanal, kanal, ou pa t fè anyen serye. Ariel ap fè sa l vle nan peyi a, ou pa t janm di anyen. Se pire gouvènman, menm lè m potko egziste, men selon sa lòt paran di ki pase sou pouvwa la. Ou pa t janm di anyen. Kounye a, si lòt la ta vini li di konsa ke nou pral fè yon revolisyon, poukisa ou menm ou pa di ok entèl, m nan menm kan ansanm avè w, kòm se ou ki lidè a, ki plan de taktik ou genyen, ki plan, kisa w genyen, ann swiv li, m gen Okap la nan men mwen, enfliyan, m mèt konte sou mwen. Poukisa nou oblije gen 2 gwoup moun nan lari an, k ap pran pòz k ap mande menm bagay men jis pou nou fè divèsyon? Ou konn kisa m panse yo fè misye fè? M ap di w sa m panse. M panse ke kòm se sa l toujou fè, fè divèsyon, fè distraksyon, sa vle di kounye a la si gwoup pa l la nan lari tou, sa vle di lòt kan Guy Philippe la ap gen mwens moun ki nan lari a. Ou pa ka di m konsa ke w avèk tout moun ki vle peyi chanje tandiske w oblije fè yon gwoup pa w. Poukisa nou pa ka ini nou pou nou fè yon sèl bagay? Se la fòs nou ye. Kanal sa a ki reyisit sa la, se paske nou te ini, nou t ap chante menm chante, menm chante, eskize m. Nou te gen menm langaj, menm diskou. Si nou bezwen revolisyon vre, se pou tout moun ki vle peyi a chanje ap gen yon menm diskou, ap nan menm kan. Sa sa fè si yon moun ap swiv yon sèl moun? Se menm jan m sot di nou talè, ou vini, sa te la anvan, li te gen ide anvan, w swiv, ou swiv, nou met tèt ansanm, ide pa w, ide pa n kole ansanm, epi nou vin fè yon, nou vin kreye yon plan. Dènyèman la m di sa sou paj Facebook mwen, gen moun ki joure m, ki di m tout betiz. Jodi konbyen? Jodi a 2 fevriye. Manke 5 jou sèlman. Kisa k ap gentan fèt nan 5 jou pou te ka retire mesye sa sou pouvwa? Anyen. Nou pè verite. M te di konsa, a, 7 fevriye ap rive, mesye ap sou pouvwa menm jan. Yo di m anpil betiz. Men depi se verite a, nou la pou n lave dèyè moun sèlman. Poutan apre sa verite a li la, ou pa ka kache yon verite. Si misye sa ta kite pouvwa sa vrèman, se blan ta di ok mesye e ann dezole, nou pa t wè lè t ap resevwa Aristide ale, kòman ke nenpòt on mwa anvan konba yo te myèl nan dèyè l? Ki chalè misye sa gen la nan men l la? Li pa gen okenn chalè. Isit, m pran egzanp isit, paske la m ye, mwen pran egzanp de yo, paske nou sou menm zile a, menm lè yo pi klè pase nou, men se menm zile a. Isit, tout fòs ki ame yo, ke l te polis, ke l te fòs armada, ke l te fòs aerya, ke l te fòs espesyal, ke l te pòt fòs la, lè w wè gen yon zòn k ap bay pwoblèm, tout ini yo ansanm pou y al met nan dèyè zòn sa oubyen nan dèyè bandi sa, oubyen nan punto de droga, yo mete nan dèyè yo pou yo ka jistan yo derasinen l. Poutan lakay pa nou, nou fè lenvès. Nou pa ini nou pou nou konbat gang yo. Poutan, de fòs ame, pe enpòt BSAP potko fin gen bidjè, bagay sila, bagay, men kanmenm son kò ki te eli, sa vle di Leta rekonèt li. Kounye a la pou polis kanpe anfas li. Tandiske polis yo pa janm ka kanpe anfas vrèman pou bon ti tan, anfas gang yo. Okontrè, ni lame a, swadizan di lame, antre gimè, lame a, ni BSAP, ni lapolis, ni UTMO, ni BSWAP, tout ta dwe met tèt yo ansanm, sa konnen gen lòt kò ankò, m pa konn non yo, pou y ap konbat gang yo. N ap mande m, gon yè yon kolèg ki di, Masmin, e m tande gon bagay BSAP, e byen fò k mande di bagay li a, sa k pase menm? E pa ti mesye m sonje m te wè ki te bagay li, sa k ap pase a? Pa kounya m tande bagay, men e bandi yo te ye tou? M tonbe ri, m di yo pa bandi non. Men sa k pase? M bere bagay la ba li, li di bon, m pa konprann non, pero está bien. Paske defwa m wont ba yo kèk verite. M wont, kòmsi pou ap bay verite kri sa pou ta di lapolis kanpe anba anfas BSAP paske yo wè kòmsi yo vle fè yon revolisyon vre, epi yo sesi sela bagay. Non. Sa a pa ka reyalite nou. Sa a lèd anpil de nou. Lontan, al nan istwa nou. Kòm pa gen grann grann nou tout fin mouri. Nou te yon referans. Lè yon peyi bezwen libète, nou te yon referans. Lè yon peyi te bezwen kèk konsèy pou kòman pou al libere, yo te antre la ann Ayiti, al mande kòman sa te fèt. Nou konn voye moun al ede yo. Nou konn voye moun al ede yo. Kounye a la nou vin tankou, franchman, m konnen yo konn di dèyè pòt tounen devan kay oubyen vice versa, men m pa konprann. Nou pa konprann. Yo konn di Ayiti kanpe an plas ap mache, men kounye a la se bak, nou n ap mache, men n ap fè bak, n ap fè bak, n ap fè bak. Men nou pa konsyan de anyen, chak moun ap jere ti enterè mesken yo. Chak tan yo bezwen kalme. Ou wè kounye a la, y ap pran nou, nou pa konprann. Pandan ke n ap pale revolisyon, yo vin di w konsa, Claude te nan bagay, Jovenel te nan bagay. Mwen menm, ki pa yon sezisman pou tout moun, tout moun te gentan panse, gen anpil chans li gen dwa fè sa fèt. Yon egzanp. Gen anpil chans sa gen dwa fèt, pou m pa di m te di m te sela bagay. Men pa kont, yo toujou, yo konnen nou emosyonèl, yo konnen kòman ke nou renmen zen, kòman nou renmen bagay pou n ap distrè nou. Ou konprann, nan chak fen semèn yo lage yon bagay, oubyen chak premye jou nan semèn yo, yo lage yon ti tèt zen. Non, w ap wè, pou lavèy 7 fevriye sa a, kounye a tout moun pral pale, oh, yo site non Martine nan lanmò mari l. Oh, sesi sela bagay. Daprè nou, si nou t ap fè ankèt, ou kwè se kounye a la nou ta kòmanse ap pale bagay sa? Se bagay nou te ap pale deja. Se bagay nou te ap pale deja depi premyè semèn aprè lè mesye a fin mouri a. Si nou t ap fè ankèt, si nou t ap fè yon bagay serye. Men nou chita la pito ap repete, ap repete sa blan fin di. Toutotan blan poko di l, nou poko konnen l vrè, nou poko konnen l verite. Nou sot fè yon 2 mwa n ap tann yon fame rapò, epi fame rapò rive, tout moun fè ti deba, sa ki sa k ankò? Ki sa k fèt ankò kòm konkrè? Anyen. Y ap manipile nou. Manipile nou, fè nou fè yon tatonnad, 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 tandiske tout konn verite a, ou konn verite a tou, nou konn verite a tou. Nou tout konn verite a la. Nou tout konn verite. Dènyèman lè yo te arete lòt la, li menm ankò li te manyen tèl moun te la, sa, ki sa ankò? Lavi kontinye. Epi Ayiti rete jan li ye a menm jan. Jou n ap fè peyi, n ap aprann kopye de tout peyi ki rive deja. Olye pou n ta rayi peyi isit, nou ta dwe ap kopye pazapa de sa yo fè, ki fè yo kote yo ye a. Yo prèske yon pwisans nan ti rejyon pa yo a la, nan tout sans, ni touristikman palan, tout bagay. Swete nou bòn jounen, se te yon plezi. A la pwochèn.